Ok. Nou vrèman kontan e n ap raple nou se Radyo Volkan, nou an dirèk depi Mòn Salin, e nan baz Dera, kote ke nou te gen opòtinite jodi a pou n rankontre avèk baz Mòn Salin nan. Nou pale ak mesye yo. Mesye yo gen anpil volonte pou yo ta fè lapè. Men yo fè de rekòmandasyon. Kote ke sa w ap gade la, sa se materyèl ke yo genyen. E yo menm yo di, si Leta pa ta, ann di, agreye demann ke yo fè yo, ki se de demann ki senp, bagay ki ka regle. Tankou kote ke yo mande pou, yo gen de moun ki nan prizon enfo, de moun ki se de moun ki legliz, ke yo mete nan prizon, de moun k ap fè taksi, k ap chèche lavi, yo mete nan prizon, ki pa gen anyen pou wè avèk baz la. Yo mande premyèman fòk moun sa yo ta libere. Epi dezyèmman, yo mande pou lapolis ki sou lin nan, pou l ta gen opòtinite pou l pa ta la. Yo pa bezwen lapolis nan zòn nan paske yo di yo ka sekirize zòn pa yo. Epi yo gen yon lòt twazyèm demann ankò, se rekonstwi tout kay yo gen ki boule anndan. E se nan sa a nou vini la a avèk yon komisyon pou lapè ke nou fòme depi Basen Ble. E Radyo Vòlkan pran tèt la, nou an dirèk avèk yo pou pèmèt ke nou vilgarize mesaj sa a atravè lemond pou tout moun ki ta gen volonte pou ta ede nou batay pou nou rekonstwi kay yo. Pou tout moun ki ta gen volonte pou ta pèmèt ke jan nou pral pale ak Leta a, pou tout moun k ap tande, tout moun k ap al gade videyo sa a, pou yo pran inisyativ, fòde nou jwenn lapè. Lapè a, demann mesye yo senp. Se lage moun ki nan prizon yo. Epi refè kay yo. Lapolis pa bezwen kanpe devan menm jan Savyen pa gen moun devan l lan. Konbyen moun ki pa ta renmen wè sa a? Konbyen moun k ap al gade videyo sa a ki pa ta renmen bat bravo pou videyo sa a e ki pa ta renmen ke nou gen lapè nan zòn nan? Mesye yo ap bezwen akonpayman tankou jan yo di yo bezwen l. Alavni y ap bezwen motokiltè pou kapab fè wout yo, pou kapab tchake tè yo. Epi yo di yo bezwen semans. Yo di se mesye ki jeneral la, se li menm ki pran swen moun yo nan zòn nan. Efektivman, se li menm moun yo vin kote l lè gen maladi, lè gen traka, lè moun nan pa ka manje, pa ka voye timoun lekòl. Se yo menm ki ede moun yo. Fòk Leta ta asiste moun sa yo tou aprè, Leta ka asiste moun yo. Sa yon motokiltè ye? Si genyen yo nan depatman, yo sipoze jwenn yonn. Sa semans ye? Semans panyen. Enben yo ta sipoze jwenn semans. Se nan kad sa a nou vin la a pou n te rankontre mesye yo. E mesye yo pale, n ava gen chans pou n fè n tande yo, yo menm ki fè de deklarasyon, ki fè de demann. Nou remèsye yo pou jantiyès yo, nou remèsye yo pou fason yo konprann moun. Moun panse, ki panse mesye sa yo se son de bèt nwa, yo pa bèt nwa. Se de moun, menm jan ou wè mwen menm mwen la jodi a.